Hello ti zanmi m yo, bonswa. Se mwen menm, Rose, ki vin pataje yon ti ide ansanm avè nou aswè a. M ap panse yon kèk jou m ap panse sou yon ide. Lè nou renmen avèk yon moun, epi sa pa mache ankò, nou kite sa, pa vre? Epi sa kraze, nou di sa kraze, tout est fini. Pou ou menm ansanm avèk moun nan. Pou yon rezon pou yon lòt, sa pa ka mache, sa fini. Aprè yon mwa, 2 mwa, sa depan konbyen tan nou pran an, epi nou di nou single, nou lib, nou ka fè sa nou vle. Yon lòt moun ki konnen sa nou single vrèman vre, oubyen nou lib, nou lib, nou pa gen mennaj ankò, moun nan parèt, li vin mande nou koze. Nou menm kisa nou fè, nou manke smart, nou renmen ansanm avèk moun nan. Men nou panse son bon bagay nou fè. Gen moun ki renmen avèk moun nan ki di ke m renmen avè l, ou m ap moutre entèl, m renmen avèk li. O, e pa sèl li menm ki te genyen, m ka jwenn lòt gason. Pakèt bon bagay. Fi a ka di l, nèg la ka di l tou. Y ap fè wè. Men nou konnen yon bagay, se ditò n ap fè tèt nou. Se mal nou fè tèt nou lè nou fè tèt nou sa. Nou pa fon panse, nou pa janm fon chita pou nou panse, pou nou di se mal nou fè tèt nou. Nan ki sans n ap di nou fè tèt nou mal la? Ban m di nou. Lè nou kite yon moun, nou t avèk yon moun, nou gen nenpòt 1 an, 2 zan, 3 zan, si nou pa t gen plis ansanm avèk moun nan, sa vle di moun nan te okipe yon plas nan vi nou. Li te gen yon plas li te konble anndan vi nou. Nou te kòmanse abitye avèk moun sa, nou te konn defo l, nou te konn tout sa nou te ka di li, nou te konn panse sa l panse tou. Ou konprann mwen? Paske nou te sanse vin fè yon sèl, malgre nou potko marye. Nou te kòmanse abitye avèk lòt. Men, pandan sa vin pa mache a, nou kite. Ou panse se toudenkou, yon sèl kou, epi tout sa ou te genyen ki te nan dyakout ou te pou moun nan, w ap vide l, w ap lage l atè? No, li pa mache konsa. Li pa janm mache konsa. Sa vle di, li pran tan. Lè w avèk yon moun, avan w kite li, sa pran anpil tan pou dezabitye w avèk moun nan. Ou gen dwa ou fè sanblan ou pa sonje moun nan, men ofon ou menm, ou toujou sonje moun nan. Paske abitid se yon pakèt bagay li ye. Ou gentan atache a moun nan, se yon pakèt bagay li ye. Mwen menm konsèy m ta vle pou m ba nou, lè nou kite avèk yon moun, pa kouri al ranplase yon lòt moun nan vi nou, nan pretèks ke pou nou fè lòt moun wè, pou nou fè fanmi li wè, pou nou fè ex nou wè, pou nou fè mennaj nou wè ke nou ka toujou jwenn yon lòt moun. Moun ou pran nan lavi w la, se pa yon mennaj li ye vrèman vre pou ou. Ou al chache yon beki. Ou konn wè lè w malad nan pye, epi kounye a la menm menm, pye a poko fè mye, ou menm w al chache yon beki, se yon beki w al chèche pou w ka mache paske w deja gen pwoblèm deja nan pye a. Ou konprann? Se yon soutyen w al chache, se pa yon mennaj vre w al chèche. W al chache yon moun ki pou konsole w, men se pa yon mennaj menm w al chache. Ou poko geri. Se menm jan lè w gen yon plè, plè a poko geri, se konsa li ye. Sa vle di ou pa ka di m ou pral chache, ou gen yon plè li poko menm geri, kounye a la menm, ou al pran yon lòt, sa w pral fè la? Sa w pral fè avèk lòt la w fè a? Ou pral agrave lè choz. Se sa w pral fè. Se sa w pral fè. Agrave, ou pral agrave lè choz. Sa vle di, lè nou renmen avèk yon moun, mezanmi, fò nou fè pran san nou, fò nou konnen moun nan. Ou konprann mwen? Fò nou konnen moun nan, eseye konprann, viv avèk moun nan, poze kesyon, pale avèk moun nan, dyalòg, dyalòg, se dyalòg, dyalòg ki mennen, ki fè youn konnen lòt. Se pou nou toujou dyaloge. Si w renmen avèk yon moun, ou wè moun nan, li pa ouvri, m pa konseye w, paske w pral soufri pi devan. Si l pa ouvri pandan w renmen avè l, lè w marye avèk li, li p ap janm ouvri. Gen moun ki konn di, ah, entèl konsa kounye a lè m renmen avè l, lè m marye avè l, l ap chanje. Non! Ki kote w panse l pral chanje a? Ki bò? Nan ki chemen? Bon, lè w te pi fasil la ansanm avè li, li pa t chanje pou w panse lè w al nan bagay serye li pral chanje. Non, w ap soufri pou pi rèd. Ou pral soufri pou pi rèd, paske pa gen chanjman pou li, li p ap chanje. Sa vle di se depi nan renmen pou nou gentan wè ki kalite moun nou gen nan men nou an. Si nèg la pa respekte manman l, li pa respekte sè l, ou panse li pral respekte fanmi w? Ou panse li pral respekte w? Li p ap respekte w. Paske depi nan renmen w deja wè l pa respekte fanmi l. Ou panse li pral respekte w? Non. Fò nou ouvri je nou. Fò nou gade de seri de bagay lè nou renmen, sitou pou medam yo. Ou te renmen avèk yon moun, moun nan pa bon pou ou, ou kite li. Pa kouri al ranplase yon lòt moun, no. Pran san w pou sa k te rive w nan premye a, pou l pa rive w nan dezyèm nan. Se pou pran san w, pa kouri al ranmase, no. Gade moun nan vire l. Bon, le pli souvan, lè nou te pase yon premyè renmen, lè nou te fè renmen an, kòmsi nou t ap fè l avèk flè de laj, nou pa t pran sa pou anyen, men lè sa vin gate, nou pran yon dezyèm renmen, se lè sa pou nou pran n oserye. Se lè sa pou nou pran n oserye. Se menm jan yon moun ki te gen yon mari oubyen ki te avèk yon moun, yon mennaj kèlkonk, epi kounye a menm li te fè yon pitit, epi li vini, sa kraze. Lè l vin jwenn yon lòt gason renmen avè l, li fè pi mal paske se te yon jèn fi l te ye. Sa t fè sa? Paske l pa vle tonbe nan menm pwoblèm li te tonbe deja. Se sa wi, li pa vle tonbe nan menm pwoblèm li te tonbe deja. Li oblije pran pye li, ranmase pye li, pou l gade sa, pou l pran prekosyon, pou l pa al pran yon lòt dezyèm ankò. Pandan l te gen yon premye nan men l. Men menm jan pou nou menm wi, nou pa ka kite yon moun, konprann? M rete kwè si w te kite yon moun, ou te di moun sa, li te nan lavi w, ou kite moun sa pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Epi ou al jwenn yon lòt nèg, ou jwenn yon lòt nèg, an palan nèg sa ki sanse se yon beki li ye pou ou, pou ede w mache, paske ou deja gen pwoblèm deja, ou deja fraktire nan pye a. Ou al pran yon beki, epi yon mennaj nan yon beki ou al pran. Epi kounye a la menm, lè beki a, ou bezwen yon moun ki pou konsole w, lè beki a kòmanse konsole w, ou kòmanse brate sou pye a, w ap mete pye a atè, w ap sesi, w ap se lòt bò. Kounye a, menm nèg sa a ki te fè w soufri a, ou te kite a, ou retounen avè l ankò. Really? Bon, pandan w retounen avèk lòt nèg sa a ankò, sa w panse nan tèt ou? Ou panse nèg sa ap janm respekte w? Pa gen youn ladan yo menm k ap respekte w menm kounye a la non. Pa gen youn k ap respekte w. Pase premye a wè w te kite lòt la, ou retounen ankò. Dezyèm nan wè w te kite li, ou retounen ankò. Sa vle di pa gen yo youn k ap respekte w. Tout ap jwe ansanm avè w. E si gason an konnen sa l ap chèche, si se pa de kou l ap fè pou l ale, li p ap rete. Li p ap rete. Si l bezwen yon moun pou l viv vrèman vre, li p ap rete. Paske l wè w te gentan kite premye mennaj ou, ou vin jwenn li, epi w toujou renmen mennaj ou, ou retounen avè l ankò. No. Gason gon bagay nan yo menm, menm si w wè yo ap fè chacha, y ap fè de seri de bagay ki pa bon, men depi avèk yon fi, se pou fi a humble. Yo bezwen moun ki serye, moun ki pa nan sa, ki pa nan sa, ki pa nan sa. E konsa yo ye. Sa vle di si se fi w ye, se pou kontwole sa w ap fè. Se pou kontwole kote w ap mete pye w. Sa vle di pa bay moun nan a di sou ou. Avan w kite moun nan pa fè bagay an tèt cho. Ou konprann, si w ka rezoud pwoblèm ou avèk moun nan, rezoud li. Se lè w wè sa pa ka mache ditou. Epi w a di ok m ap kite li men m p ap tounen ankò. Ou pa ka fin kite yon moun pou tounen nan li menm. Epi tandiske w te gentan gen yon mennaj deja. Si l te bon pou ou konsa w pa t ap kite l. Hein? Si l te bon pou ou konsa, ou pa t ap janm kite l. Kounye a la, ou retounen nan kòlèt li ankò. Hein? Ki serye moun sa pral kenbe w, tandiske ou te gentan avèk yon lòt, ou te gentan fè konbyen tan ansanm avè l? Medam, e pou nou panse lè n ap fè bagay yo, paske bagay yo gen pwoblèm ladan yo. E nou deja konnen, nan mond nou an, gason ka fè sa yo vle, nou menm fi nou pa ka fè sa nou vle. Nou son pati espesyal. Nou son pati ki vrèman espesyal, nou pa ka fè menm jan avèk gason yo. Epi, nou respekte tèt nou tou, ou konprann mwen? Sa vle di le pli souvan lè n ap fè yon bagay, panse byen avan nou fè l. Se pou nou panse avan nou fè l, pou nou pa fè bagay tankou moun fou. Nou pa fè de seri de bagay tankou moun fou, pou nou pran swen nou. Sa vle di, gen de moun al gon premye pitit pou yon premye papa, al gon dezyèm pou yon twazyèm papa. Men se mache w ap mache fè pitit pou papa. Lè gason sa vini l wè w te gentan gen youn, gen de, gen twa nan men w, chak pou yon papa. Epi papa yo la. Bon, ou gon chans, pito papa timoun nan te mouri, li ta konnen papa timoun nan mouri, papa l pa la, epi l vini, l ap vin ranmase w ansanm avèk timoun nan, l konnen papa l pa la. Se yon bagay ki nòmal. Ke l konnen papa a la, se vire papa a vire kite w. Bon, li p ap pran w oserye ditou. Ou konprann? Li p ap pran w oserye ditou paske li gentan konnen gon pwoblèm. Gon pwoblèm kèlkepa. Konprann mwen? Se sa sèlman m te ka di nou, medam. Pran anpil prekosyon. Paske pa ta gen moun ki pa ta renmen jwenn yon moun pou l viv. Pa gen moun ki pa ta renmen jwenn yon moun dèyè do l k ap dòmi. Men se nou menm ki pou panse. Se pou nou menm ki pou panse. Pa nenpòt bagay moun nan fè nou, nou ka rezoud li, epi nou kouri kite. You know what, I'm done, fini, m se no. Sa vle di, se lè nou rive nan yon dimansyon nou pa kapab ankò, m konprann sa. Nou ka bagay nou wè sa pa ka mache ankò. Men se pou nou pran prekosyon lè nou avèk yon moun, etidye moun nan byen avan nou fè de seri de bagay pou nou pa kouri ap pase gason sa, pase sa. Gason li menm li ka pase plizyè fi, fi pa ka pase plizyè gason. Ou konprann mwen? Li vin yon pwoblèm pou ou, li vin tankou yon kat make pou ou. Sitou pou gason, lè l tande lè ou te pase plizyè gason, li yon ti jan pè ou, li konnen ou gon pwoblèm nan ou, menm si ou gen pwoblèm nan. Medam, konprann sa n ap fè. Konprann, konprann sa n ap fè. Fò nou fè vi nou. Eseye fè vi nou, epi pase bòn nwi. A bon entendeur. Salut. Bye bye.